Papa lòt tifi a deside retounen nan kay la, apre manman tifi a fin pale ansanm avè l. Se konsa, ti pitit la wè papa l, li byen kontan ak tout jwa, ak tout kontantman, li vin vole sou papa l, li salye papa l. Mesye a di, Kote manman w? Si l la, rele l pou mwen pou m fè yon ti pale ansanm avè l. Pandan misye kanpe, l ap tann mesye a, l ap tann madanm, l ap tann fi a vin kote l, epi lòt ti pitit ki pa pitit misye a, l pa menm okipe l menm. Se konsa, fi a vin ap parèt devan misye, yo bay lamen, yo youn salye lòt, epi l di, ou kapab antre wi. Misye vini, li rantre, l chita. Fi a di, donk, m byen kontan w vini la paske fòk nou ta pale plis, paske m santi pale nan telefòn tout lasent jounen an sa p ap regle anyen k serye. Misye di, di m non, kisa k pase ankò ki fè ke ou rele m, donk pou m oblije vini la? Fi a di, ban m di w yon grenn bagay. M pa santi pitit mwen an ap viv byen ditou. Franchman, m santi pito se ou menm ki te la nan kay la, pito se ou menm ki te bò, pito se ou menm ki te nan kay la avèk lòt pitit mwen an, m t ap plis santi m alèz. M pa alèz ditou, ditou, ditou. Timoun yo pa alèz. W ap wè, ou vini la dènyeman, ou mete tou de timoun yo chita ansanm w ap ba yo leson. Misye di mwen menm m pa oblije gen ego, m pa oblije egoyis jiska la. Si pitit, pitit ou oblije pitit mwen. Se kòmsi se de timoun mwen gen ansanm avè w. Fi a di, m p ap ba w manti, sa vrèman deranje m paske se pa ou menm ki la. Misye di, donk, ou gen kèk bagay ou ka fè. Kisa w ka fè? Jiskaprezan, se ou menm ki pa vle m la. Ou mèt kwè m si w vle, si w ta mande pou m ta la, m p ap inyore sa e m p ap neglije sa. Se konsa, dam nan di, eben, sa mande yon ti refleksyon anplis pou m gade pou m wè kòman sa ka mache. Epi, fi a di, ann al avanse toujou pou n wè si p ap gen kèk chanjman epi pou nou menm pou nou konnen kisa n a fè. Nan kontinyasyon pawòl la, misye di, jan bagay sa yo prale la a, m p ap ba w manti, sa ka rann ou fè sik, li fè w fè tansyon. Sa a p ap fè w viv byen ditou. Kòman w imajine w pou gen de timoun nan kay, pou s on sèl nan timoun yo pou mari w renmen. Donk, si ou menm ou twouve sa a bon pou ou nan bon pozisyon, si w twouve ke ou nan, ou gen moun pa w la nan men w, donk, ou menm w a konn kisa w a fè. Misye rele pitit fi l la, l mete l chita bò kote l, ti pitit la chita nan mitan manman l avèk papa l. Misye di, imajine w pou w wè kòman pitit nou chita nan mitan nou ansanm. San egoyis, san pwoblèm. Nou tou de, se pitit nou tou de.